renmen Bedjine, ke w renmen Annie, se 2 atis yo ye. Donk, konpetisyon l egziste. Yon moun pa ka di m ke Annie pa ka trip sou Bedjine. Nan resite, ap di le poisson. Li fèt on stage. Sa yo bon. E pa gen anyen ladan, okontrè, li pa derespektan. Se erè pou w pa fè. Kite m fè yon erè la a. W ap fè mond lan wi. A men tout malfrenden ap pran pou yo kapab, pou yo, m pa ka. Kiyès ki fè erè la? Bedjine ki fè l? Si Bedjine fè yon bagay, lòt lan kapab vibe sou li, l ap vibe sou li. Donk ou gen espas pou pa bay li. Men li pa deranje. Li pa deranje. Se yon plezi, se yon plezi ke li ye paske kisa k mizik? Kisa k konpetisyon? Erè depi lòt konpetitè a fè erè anfas l ap pick up. Donk si se pou sa m panse ke mwen menm se pa paske Annie, mwen menm pèsonèlman m estime ke Annie manke konseye. M pral, non, pandan ke Annie kòmanse ap, paske yè Annie kenbe Gogo nan kòn. E si l te fini la depi yè,